Bon cheri, m te deyò m on ti jan cho. Pito m al benyen ak pawòl sa w di m la a tou fè m vin pi cho. Ban m al benyen. Enben ok sista. Ok cheri. Mezanmi gad yon chalè kap touye moun isi a non. Gad yon chalè non. Banm danje sa. Kounya la si m te gen ti pitit la la ansanm avèk mwen la, li tap byen banm ti masaj la nan solèy sou sa la. Li tap byen fè ti van pou mwen pou m sispann ansanm avèk kalite chalè sa. Bon, e sa l vle. Li pa vle vin jwenn mwen nan kay la. M ap fè l vini paske m pral mete pye m nan dlo fò m konnen sa k fè l pap vin anndan e m bezwen l la. M manke dènye desizyon m. M pap ka pase nan jaden jodi a. M ap fè, ban m mete m nan lari. M pral montre l moun. M pral pran l kote l vle a. Woy, mezanmi woy, gade gade kòman m domaje mezanmi gade. M pran nan senti wi mezanmi. Nèg la te rete tou pre a lòt bò a la. Annik on vire won sèlman m ka al fè ti maji a lakay li l al rete byen lwen gade. Mezanmi wouyy mezanmi. M pap tounen non m ap rive lakay misye fò m ale. Depi m kay sa, depi m pa rantre ladan, mesye, tout kò m pran chè de poul, m pa alèz. M mal alèz. Tifi a kanpe sou mete m deyò. E m pa gen lòt kote m al manje, se lè l fè yon ti bagay, m jwenn yon ti bagay lakay la pou m manje. E li kanpe sou bay, zing zing bay, ap mete m deyò. Kay la sèlman la m santi pou yon dife antre ladan l ni cho. Sa m fè? Jènjan m ye, m bay bon ti grenn bagay. M al met may mwen la, m pral ba l yon ti sipriz la, e m pral chame l yon ti, depi m di je t'aime la, li gentan dous. M al chame l yon ti je t'aime la epi mwen. Li ka jere depi 3 jou m pa manje la, mesye. Chita la ap mache kay zanmi, nèg yo pa menm gen anyen non, mesye. Wè nèg k ap pran fanm ki genyen, wè bagay sa a pa fasil non, wè nèg k ap pran fanm ki tou genyen. Mwen mete may la, m pral parèt, m ap di, love, ouch, ouch. Mesye, depi lòt jou m vann nèg la yon zonbi mesye. M poko al kote l non pou m konn kòman zonbi a pèfòme nan jaden misye a. Paske zonbi sa m vann li an li t ap pran pòz rebèl li ye. M te di misye fò l bat li anpil paske misye rebèl wi. Antouka fò m ale wi. Oh oh mezanmi. Pè Nardi. Anperè Atiti. M pa wè w lontan non, sa t pase menm frè m? Ou konn bagay yo pwoblèm, pwoblèm. Monchè, depi lè m fin fè travay la pou ou menn, pou moun yo di t ap pede vòlè nan jaden w nan menn. M pa janm wè w non. Tout bagay nèt rezoud. A vle di nèg yo pa vòlè nan jaden w nan ankò? Oh oh. Tou dènyèman m kenbe youn, sa pa ta mesye. Enben m te gentan pale avè w, mwen m pa konn fè move travay monchè. Non, nou pa M te di w konsa, depi w wè sa m fè a m fè l pou w la, tout bagay ap jere. A vle di jaden w nan la, Moun pap ka antre ladan. Si w pat ban m bon sèvis, m pa t ap tounen kote w non. E paske m bon. Ki bon vant mennen w la menm? Ah, monchè, pwoblèm. Pito n al pale. Monchè, pito n al pale vre, papa. M pral pale, ann ale. Monchè pè Nadi. Monchè, e pa de kontan m pa kontan wè w la. La ou rete ou di wi. Monchè, e la m rete. Mezanmi, m sot pran yon kalite so nan mòn la. Senti m pa fin twò bon, senti an sot kraze. Pito m ba w men, pito m ba w men. Koute nou, e gason wi monchè, met gason sou ou. Pè Nadi, oh, vin non. Ou mèt chita men la. Se kay pou ou monchè. Mèt chita. Kay pou ou, kay pou ou. Ok. Monchè pè Nadi, di m non, di m non, sa k mennen w isi menm? Mezanmi gason m ba l pwoblèm yo anpil. Pale avè m non pè Nadi, pale avè m. Bòs lan, m pa konn kisa pou m fè ankò. M rive nan yon pwen la, mwen menm m pa ka kontwole tèt mwen. Pase gon lanmou k ap degaje anndan m. Men pè Nadi e granmoun ou ye, nan ki bagay lanmou ye? Kòman se granmoun? Kot madanm ou menm? Madanm, sa fè lontan m pa avèk fi sa ankò. Gon ti pitit la, li domine tout lespri m, li vibre tout anndan m. M pa kache pa l, m ap mouri pou li. Men Nadi, ou pale m de yon ti pitit, men sa genlè se yon timoun w ap pale m nan, bon granmoun kou w pè Nadi. Kòman timoun nan, kòman granmoun mwen ye a, m pa gen bagay lan tou, m genyen l tou. Men e pa sa ki enpòtan pè Nadi, men kounye a si w se yon granmoun pè Nadi ou pa ka nan timoun. E pa kesyon de timoun li ye, m renmen l, se kè ki pou deside, ou konn sa. Ok, ok. Men pè Nadi, tankou timoun sa w ap pale a, nan zòn nan l rete menm? Nan zòn nan li ye, nan zòn nan li ye. Ok, ok. Men èske w ka pale m kòmsi de timoun sa pou di m kiyès li ye menm? L ap viv ansanm avèk yon sè l. Li pa nan bon eta. M bezwen pran l pou m ap ba l La, ou di m l ap viv avèk yon sè l. Li rete nan zòn nan. M ap ba l byen, m ap fè l rich, m ap fè l byen viv. M bezwen l. Enben, pè Nadi, pale avè m non. Di m non. Ou di m se yon timoun ki ret nan zòn nan. Nan ki fanmi? Kòman l rele menm? Ou ka konnen li paske ou te lòt bò a. Ou te ka wè l men ou pa konnen enfòmasyon de li. Wi, se vre. Petèt ou ka konnen kiyès men ou poko wè de moun m ap pale w la. Se vre m kite zòn nan vre, men m konn tout moun nan zòn yo. Ti pitit sa m di w ki domine m konsa, l rele Chama. Li ap Chama? Men ki Chama? E pa Chama a? Li ap viv ansanm avèk yon sè l. Manman l mouri. Sè l la rele Magdala? Ok. Pitit mwen. Se ou menm sèlman m wè nan tout zanmi manman m te genyen nan zòn nan, pandan manman m mouri, papa m mouri, ki kenbe nou la, ki pa janm lage nou. E kèlkeswa moun ki ta parèt pou fè nou yon mal, ou toujou prè. Menm si moun di ou pa bon moun, pou mwen, se pi bon moun ki egziste sou tè sa ou ye, paske ou pa kite moun ranse ansanm avèk mwen menm, ni Chama tou, ou toujou ap ba nou konsèy, ou toujou ap pale ansanm avèk nou. M renmen sa anpil. Bon, mwen se son pwomès ke m te fè manman ou avèk tout papa w. M te di tout tan n ap viv nan zòn nan ansanm. Bon, m panse e 3 granmoun nou te ye. Menm jan tou, yo genyen nou kòm pitit yo. M te konsidere nou kòm pitit mwen tou. E konsa tou yo te vin mouri. Menm jan tou m te fè yo pwomès. M te di menm si yo pa ta la, ou menm a Chama, fò m pran swen nou, fò m voye je sou nou. M panse m pa gen dwa janm lage nou. Fò m toujou voye je sou nou. E sa k fè tou, Chama se mwen menm ki la pou m ba li lekòl. Men li pa al lekòl ankò, li te fin tèmine, men m pa ka voye l nan inivèsite. Men m toujou ap ba l konsèy pou m di l pa okipe zanmi, piga l okipe moun, piga l okipe moun pou l al pran pawòl nan men jèn gason jis pou l pa al pran pitit, pou l pot ban m okipe paske pou jan m ap viv la la, menm sandal m pa ka met nan pye m, menm rad m pa ka met sou mwen, ni sou li tou. Bon, antouka, m gentan wè tout sitiyasyon, pase jan zòn nan ap dewoule a la, lavi a pa fin twò bon. Men, jan m wè Chama a, li pa yon timoun kòmsi ki twò dezalòd ase pou l ta al mete w nan jan de pwoblèm sa yo. M pa wè l sanble yon timoun konsa. M ta swete sa, men m pale avè l anpil. Antouka, kontinye pale avè li. Mwen menm tou, m panse m ap toujou la pou nou, pou m voye je sou nou. Pase pwomès sa m te fè, m panse, pwomès sa m te fè a m ap toujou kenbe l. M p ap janm lage nou. M ap toujou la pou m voye je sou nou e pwoteje nou nan tout sa n ap fè. E nenpòt pwoblèm tou nou ta gen, m panse nou ka rele m paske m panse manman nou mouri, papa nou mouri, m panse se mwen ki ret nan zòn nan kòm yon pèsonaj ki la pou voye je sou nou. Nenpòt sa nou gen, nou ka rele w? Nou ka rele m, pa gen pwoblèm sa. Ebyen, mèsi anpil. Antouka, pa gen pwoblèm non. Wi. Antouka, m t ap pase, m wè w te chita la, m te di ban m vin la, paske m wè w te trè tris. M panse. Men ou konnen m pa gen zanmi, e Chama sèlman k zanmi m. M oblije vin fè yon ti pase yon ti moman la. Men e sa m te wè ki fè m pase a, m di te m vin fè yon ti pale avè w. Antouka, m gen yon travay m pral fè nan Badji a, m p ap twò rete non. Enben oke. N ap wè pwochèn fwa. Dakò. Pa gen pwoblèm. Mesye o, bon, timoun sa yo, m te fè yon pwomès. Manman yo mouri, pou m te di yo m ap toujou avè yo. Men Pè Nadi menm vini, li di konsa wè l ap moutre mouchwa pou lòt ti piti a. Antouka, Pè Nadi ap ban m kòb wi. Bon, m konn sa m pral fè. M konn sa m pral fè. Ouf, Chama, Chama. Ou di Chama? Oh, mezanmi, Aditi, pa di m ou te gentan renmen l anvan m la non, Adi, jan m wè w trete. Mezanmi, mezanmi, Pè Nadi. Non, monchè, Pè Nadi, bon, angiz menm moun w ap di a, m pa menm rekonèt li menm. Ou pa rekonèt li. M t ap eseye reflechi pou m wè kiyès, men m pa, sa, se vre m te ret nan zòn nan, bon, m pa rekonèt li. Se pou w pa konnen non, m alèz. M gentan alèz. Men pale avè m, pale avè m. Kisa w ta vle m fè pou ou menm? M bezwen pou m nan kay ansanm avèk li, viv, fè tout kalite bagay.